Se yon ponp nou te genyen, nou te konn ap ponpe l. De tanzantan, li konn ap an pàn paske tout moun se ladan l y ap pran, li vin epwize rapid. De tanzantan, li konn an pàn, nou konn ap ranje, peye ranje, pafwa genyen nan tiyo yo ki desann nan ki konn gen ti pwoblèm. Nou konn chanje yo pou nou mete pou nou ka kapab kontinye jwenn dlo. Men vire tounen, vire tounen, m pa konnen sa k t ap pase nan tèt World Vision, kòman n te fè konnen kòman nou t ap viv, li te deside vini avè klòch sa a pou nou. Se kòmsi yon bagay ke nou t ap priye lontan pou nou te jwenn li, e alafen, kòmsi m ka di w priyè a monte epi gras lan desann. Sa vle di, World Vision fè anpil, anpil, anpil. Akoz dlo sa a li mete la, mwen menm m pa konn pou tout moun, mwen m satisfè anpil. Bon, timoun yo vin mwens malad, mwens gen dyare paske yo jwenn bon dlo ke y ap bwè. E lè nou te konn al pran nan ti ravin yo m ka di w pou nou fè manje, bon, sa ka rive detanzantan timoun t ap gen dyare, ale lopital, gaspiye lajan, men avèk dlo sa a ki la kounye a la, timoun yo pa gen dyare ankò. Yo pa genyen tankou gratèl, move dlo pral ba yo gratèl paske yo benyen ladan l. Sitou lè lapli pa tonbe, nou jwenn dlo sa a nou benyen, li bon pou nou anpil. Bon, si m ta pral konte pou m ta di w kantite moun ki itilize dlo sa a, li t ap trè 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 difisil paske moun tout kote, moun nan sant Tyèra, moun Osedi, pafwa menm moun Tomond, vini pran nan dlo a, sa vle di pou tout kachiman antyè ap pran ladan l epi pou lòt kote alantou yo, lòt ti zòn alantou yo ap pran ladan l, sa vle di se yon bagay mwen pa ka konte pou m di w men ki kantite kay ki ap pran dlo, ki itilize dlo sa. Bon, si m gen yon dènye mo ke m t ap di a World Vision, mwen m t ap di l mèsi pou gwo travay sa ke li fè nan zòn nan e m wè ki ap kontinye e desann nan sant Tyèra. M di l mèsi anpil, anpil pou sa. Mèsi bokou, bokou, World Vision ki fè sa pou nou. Se mizè nou t ap pase nan yon vye mòn. M fè 3 jou m pa ka jwenn dlo. Mèsi World Vision, m remèsi tout moun yo.